Nou salye tout moun ou sou chèn YouTube des Justes Lalane. Nou vin avèk yon nouvo aprantisaj pou ou menm. Jodi a nou vle montre w kòman fason aprann fason yo di kèk mo pòtigè an kreyòl. Oi. Agradecer vocês muito, você que tá aprendendo com nós, né, nesse canal YouTube. Hoje vamos aprender alguns jeitos, algumas gírias, como em português, e traduzir em crioulo. Aí, agora, eu, algumas palavras que eles dizem em português que tem vários jeitos para dizer é uma palavra. A significação são mesmo. Aí você que quer aprender crioulo ou quer aprender português, esse é o momento oportuno para aprender essas palavras. Ann aprann ansanm avèk nou sou chèn YouTube nou, se fason ke yo di kèk mo an pòtigè, fason kapab aprann ou menm ki o Brezil, k ap aprann pòtigè, lè yo di mo yo, kapab konnen kisa yo vle di. Ann aprann ansanm avèk nou. An kreyòl, nou di pipi, pise. An pòtigè, yo di xixi, tira água no joelho, o número 2. Quando uma pessoa, um brasileiro, fala pra vocês, quando ele falou pra você, eu vou tirar água no joelho. A vle di li di w li pral pipi. Li di w, eu vou fazer número 2. Li di w li ke li pral pipi. É mesma coisa. Pale anpil, an kreyòl, boca aberta. Lè yon brezilyen di w, ah, você é uma boca aberta. E kisa l vle di w? Li di w pale anpil. Li di w fofoqueiro. Fofoqueiro, an kreyòl, tripotay, fè zen. W ap fè pale sou do moun, e menm bagay. Lè yo di w sa, se sa yo vle di w. Pase nan betiz, nan jwèt. Lè yon brezilyen di w, quando ele falou pra você, mangar, ou, para de me mangar, jovem. Para de me mangar, cara. Sispann pase m nan jwèt. Sispann pase m nan jwèt. Lè w ap jwe avèk yon moun, li pa renmen sa, li di w kanpe, li di w para de me mangar. Sispann pase m nan jwèt. An kreyòl, nou di devenn. Oubyen w kapab di se pa jou pa m. An pòtugez, li fala paga sapo. Só saí de casa hoje pra pagar o sapo. Sa sa vle di, se kòmsi w soti lakay ou, tout sa w fè kont ou. Ou devenn, se pa jou w. An kreyòl nou di se pa jou n. Enben lè yon brezilyen di w, só saí de casa pra pagar o sapo, se sa ke l vle di w. An pòtugez, nou di homem, cara, rapaz, mano, garoto. Se menm parèy yo di ke yo vle di w gason an kreyòl. Se menm bagay la. Quando eu falar pra você, essas palavras são mesma coisa. Pa bliye w ap swiv nou sou kanal YouTube nou, nou di w konsa, e enskri, pataje yo pou nou, pou lòt moun ki vle aprann pòtigè, pou yo kapab konprann mo sa yo, e lè yo pale avèk nou an pòtigè, yo di nou tira água no joelho, boca aberta, fofoqueiro, mangar, pou nou kapab konnen sa sa yo vle di. Gen lòt fason ke yo di, gen lòt mo, tem mais alguma gíria que eles estão usando. Kisa sa vle di lè yo itilize gíria sa yo, lè y ap pale avèk ou, pou w kapab konprann. Kisa, pa egzanp, ou gen dwa di, é nóis, fechou, lè yo pale avèk ou, sa sa vle di, se dakò, aksepte, mwen konbine. Pa egzanp, bora sair hoje, é nóis. O que significa essa frase? Eu di w, é nóis. Se yon jília ke brezilyen yo itilize pou yo di nou dakò, nou aksepte, m dakò avè w. Vamos dançar hoje? E ann al danse jodi a. Kisa w di? Wi. Então, pode falar em português, fechou. Sa vle di ou dakò ke w ap sòti avèk moun nan. Pase nan rizib, nan tenten. Menm jan moun nan, m pa konnen si w konn tande Brezilyen di, "Ah, tá me tirando, jovem. Tá de sacanagem comigo." E kisa sa vle di? E ke moun nan, w ap pase moun nan betiz, moun nan gen dwa di w yon pawòl, e ou di, "Ah, w ap pase m nan jwèt, monchè. Ou ap pase m nan tenten." Ebyen, em português, pode falar tá me tirando, tá de sacanagem comigo. Eksprime santiman, pa egzanp, ou kapab wè yon moun fè yon bagay, ou sezi, oubyen ou kontan. E an pòtigè, yo itilize égua. Esse sapato tá apertando meu pé. Égua. Égua, esse sapato tá apertando meu pé. Quando você viu, fala égua, sa sa vle di, e ke moun nan sezi, moun nan, oubyen li gen dwa kontan wè sa w fè a. E se sa, sapat sa a peze pye m anpil. O! O, sapat sa a peze pye m anpil. Égua, esse sapato tá apertando meu pé. Pa egzanp, ou wè yon moun fè yon tras nan cheve l, nan tèt li, li fè yon koupe cheve l yon fason. Kisa w di? O que é isso que você fez no cabelo, égua? Égua, o que é isso que você fez no cabelo? Sa vle di ke ou sezi, w ap eksprime santiman w. E se menm bagay la, se pa yon bagay ki egzajere. Égua, se yon gíria. É uma gíria que os brasileiros usam. Égua, é nóis, fechou. Tout sa yo se fason ke yo pale, ke ou menm tou, lè ou itilize yo pou kapab konprann sa sa yo vle di, se pa mo ki dwòl. E lè w ap itilize yo tou, ou menm tou ou bezwen konnen nan ki kontèks ke ou kapab itilize yo. Pa bliye w ap swiv nou sou kanal YouTube nou, de Jis Lalane. Se byen pou kapab aprann mo sa yo, pou konnen sa sa yo vle di lè yo ap pale avèk ou, pou konnen se menm bagay e ki siyifikasyon ke yo ye. Aksepte, dakò, se é nóis, fechou, bora sair hoje, sa vle di ke ou dakò, moun nan di w ann sòti, si w dakò, ou di l é nóis, ou fechou. Mèsi anpil, ou t ap swiv kanal nou, ou t ap swiv nou sou kanal YouTube nou. Pa bliye pataje yo pou nou, abòne avèk kanal la, pou kapab aprann plis mo toujou lè w ap Brezilyen ap pale avèk ou, oubyen lè yon lòt moun ap pale, pou kapab konnen kòman pou reponn mo yo. Sa se yo, se kèk jilya ke Brezilyen yo itilize. Mèsi anpil, ou t ap swiv nou. Se zanmi w, Dejus Lalane, pa bliye pataje yo pou nou. Pa bliye enskri nan kanal la. Tchao!